K, sa se youn, lè fini gon lòt bagay tou ant. Bon bagay sa pa, ki jan w fè konn bagay sa? Ou pa la m pa t nan kamera non. Wi gen kamera, kote ou di, you know, sa e koka, sa e koka, gon lòt moun ki te, kiyès ki te vin parèt nan footage lan, m pa vle site yon moun, but I wanna be correct. Men ou te fon jalouzi pou Nika, paske ou panse l te gon koka, paske m ap gade kou l m pa wè koka. E vre. Men ou di men koka bò kou w, so. Men, makiyaj. So Nika, èske w te gen koka bò kou w? Epi kiyès ki pou ta fè koka bò kou w apa de. Ban m di w, nou vin la a 8 è, ok? Lè nou vin la, n al anlè a. Yes, lè nou vin la, n al anlè a. Lè n al anlè a, m al benyen. Li menm ki ret tann mwen, n al anba ansanm. N al dòmi. M leve, m leve, m ale, m leve paske m te konnen li te fò m al devan kamera a, paske nou leve, fò nou leve a 9 è. Lè m leve a, m ale, m al pale avèk Lala, e Lala, menm Lala ki te chita la avèk ou menm. Nou te chita la, n ap pale. Epi aprè sa, tout pèp la. Figi m wouj! Figi m wouj, men ou pa nan koka. Men gon bagay, and I quote, m ap bay yon quotation nan, ou di se mikwo a ki fò sa. Yeah, because mikwo a toujou bò kote m, toujou ap, m toujou ap fè sa, m toujou ap fè sa avè l. So yes, si kou m gon ti wouj, m pa konn sa, so lè w di m sa m al gade m wè wouj. Men pa koka, m konn fè koka, m konn kijan koka ye. Koka pap soti menm. Come on. Podyab mikwo. Ok. Mikwo a pa fè m sa menm. Mikwo a pa fè sa Slick. Slick menm mèt tande ou menm. Al chita boude yon kote ak madanm ou tande. Pa rantre pa rantre nan bagay granmoun tande. Ou ka di wap vini ou pa oblije di m sa. Ou tande sa l di a? Si w gen dyare ou pa oblije di non ou ka just ale. Kòm se di l gen dyare. Li di w bann zonyon. Oh my God. E se w lap manje. Ok, so sa son iritasyon ke w te gen bò kou, li pat gen okenn rapò avèk. Paske m panse Pidous konn diferans iritasyon avèk koka Pidous. Li just pa vle answer question map mande l yo. Li vle pouse l ale, so li mete sa kòm pretèks. Yes. Lap just pa vle, map mande kesyon. Gen anpil kesyon m bezwen konnen.